sèvitè isiba, le Seigneur des Seigneurs et Alpha et l'Oméga, commencement et la fin, le lion de la tribu de Juda. Dieu de Jacob, Dieu d'Isaac, Dieu d'Israël, nou beni non, nou egzalte non, nou magnifye non, nou glorifye non, nou onore non, Pè. E kote nou koube fwon nou byen ba, nou salye prezans Pitit ou Jezi Kris ak Sentespri a nan lavi nou. Nou pwoche vè le twòn de gras ou maten an, Senyè, nou vin di w mèsi. Mèsi pou gras ou, mèsi pou favè ou, mèsi pou byenfè ou, mèsi pou opòtinite ke ou akòde nou, Senyè. E mèsi, Papa, pou chak pitit ou, pou chak frè nou, pou chak sè nou ki ou pèmèt ou bay opòtinite ki antre la nan kay ki apa pou ou an, nan lye trè sen an, lye randevou an. Nou di w mèsi anpil, Papa cheri. E mèsi anpil, Dieu d'amour, pou yon si bèl semèn ke ou te fè nou pase. Nou te soti chak jou, ou te pèmèt nou antre. Kote ke gen anpil ki soti ki pa antre, Senyè. Gen anpil ki soti ki aksidante. Gen anpil ki soti kounye a se kabann lopital yo ye. Men nou menm, Seyè, ou ankò kite nou kanpe sou de pye nou, Senyè. N ap ekspire toujou, Dieu d'amour. Se pa bon nou bon pase yo, men se yon gras, ke yon favè ke ou fè nou. Nou vin di w mèsi maten an pou gras sa, pou favè sa. Senyè, mèsi anpil pou legliz Kwazad di Sali. Mèsi anpil, Papa. Mèsi anpil. E nan minit sa, Dieu Tout-Puissant, Letènèl dèzame, nou leve legliz Kwazad di Sali, nou mete l nan de pla men dò w la, nan kabare dore w la. M mande w, Seyè, silvouplè, menm jan ou di, chak pitit ou, men yo ekri nan pla men w. Men Senyè, tanpri, Papa, kenbe legliz Kwazad di Sali nan pla men w, Senyè. Antre nan legliz Sali, Papa. Fè yon travay nan legliz Kwazad di Sali, Papa. Pèmèt, Senyè, pou nou ka chanje mantalite nou. Menm jan ou te pale avèk Zakari, ou te di li al pale avèk pèp Izrayèl pou yo te chanje mantalite yo, Senyè. Ebyen, maten an, Dieu d'amour, antre nan nou menm, legliz Kwazad di Sali, antre nan mantalite nou, fè nou chanje mantalite nou, fè nou chanje atitid nou, fè nou chanje konpòteman nou, Senyè. E lè ou vini, Senyè, pou nou ka retounen al jwenn ou, jis ou menm pou ka vin jwenn nou. Tanpri, Dieu d'amour, tanpri, Papi cheri. E ou vle vin jwenn nou, men nou menm, nou pa vle al jwenn ou. N ap fè ridikil, n ap fè rezistans avè w, Seyè. Men tanpri, Letènèl, Dye Toupwisan, nou konnen w se yon papa de konpasyon, yon papa de kè sansib, yon papa de pitye. Maten an, Seyè, men nou pwoche devan w byen ba. Tanpri, Letènèl dèzame, gen pitye pou nou, nou menm, Kwazad di Sali. Gen pitye pou pèp Kwazad di Sali, Senyè. Gen pitye pou legliz Kwazad di Sali, Letènèl dèzame. Tanpri, Papa cheri, tanpri, Seyè, tanpri, Papi. Tanpri, Seyè. Tanpri, Papi. Kite kri nou yo rive nan zòrèy ou. Tanpri, Seyè, kite priyè nou yo fè eko nan zòrèy ou. Gen pitye pou legliz Kwazad di Sali. Gen pitye pou pèp Kwazad di Sali. Gen pitye pou lokalite endike. Papa, tanpri, Letènèl Dye, se ou ki di nan pawòl ou, kote sèvitè ou pile, ou ba li l pou eritaj. Ebyen, Seyè, sèvitè ou enplante nan Endike, ou ba nou l pou eritaj. Gen anpil nanm, Seyè, ki vle vin a la repantans. Men, Seyè, e pa rapò de nou menm, e pa konduit nou yo, pa konpòteman nou, pa atitid nou yo, Seyè, ede nou, Seyè, pou nou gen bon konpòteman, pou nou gen bòn atitid, e pou, Seyè, ou menm, pou nou kapab antre nan patiraj la. Tanpri, Seyè, pase pran nan Endike gen anpil mouton ki egare, k ap chache patiraj, men yo poko ka jwenn kote pou antre. E ki patiraj, Seyè? Ede nou, ede nou, ede nou, ede nou. Fè nou favè, fè nou favè, Seyè. Menm jan ou te fè pèp Izrayèl gras, fè legliz Kwazad di Sali gras, fè yo gras, Seyè. Tanpri, Letènèl Dye, fè nou rekonèt nou pa an kaptivite ankò. Ou te tire nou nan kaptivite. Men Seyè, nou menm, nou refoure tèt nou ankò. Ebyen, Seyè, ede nou pou nou ka vin jwenn ou, epi pou w ka vin jwenn nou. Tanpri, tanpri, Papa, tanpri, cheri, tanpri, chouchou. Seyè, men nou leve chak pastè. k ap viv endistenkteman dans le monde entier. Prezans ou, Seyè. Seyè, nou konnen gen anpil kounye a, Seyè, ki kanpe kou kapasite pa yo, sou sa yo te aprann, sou sa yo te etidye, Papa. Men tanpri, menm jan ou pale nan liv Jan, ou di pa gade sou moun gwo liv sa yo. Paske gwo liv sa yo, se mond lan ki enstwi yo, Seyè. Tanpri, Letènèl Dye, n ap mande w, Papi cheri, al touche kè yo, Seyè. E menm jan ou te touche kè pèp Izrayèl, ou te fè yo fè yon feedback, yo te fè yon retou, Seyè. Touche kè pastè sa yo, fè yo retounen. Pastè sa yo k ap kondwi konsa, Seyè, k ap dòmi, reveye yo, Seyè. Fè yon revèy nan lavi yo, nan nanm yo, nan lespri yo, pou fè yo retounen, pou yo rekonèt ke se ou menm sèl ki Bondye. Tanpri, tanpri, Papa, tanpri, Seyè. Seyè, men nou leve lopital yo ba ou, Seyè. Papa, nou reprezante prizonye yo ba ou, Bondye Toupwisan. Nou reprezante avyon yo, aviyatè yo ba ou, Seyè. Chofè machin yo, Letènèl Dye, pran kontwòl yo pou nou, Seyè. Pran kontwòl yo pou nou, Seyè. Men nou leve Repiblik Dominiken ba ou, Seyè. Nou leve peyi Dayiti ba ou, Papa. Seyè, nou leve pèp ayisyen ba ou. Kounye a, Senyè, ki reprezante pèp ou a, pèp Izrayèl ou a, Senyè. Tanpri, Letènèl Dye, pran kontwòl li pou nou, Seyè. Y ap touye yo pil pa pil, menm jan yo te konn fè pèp Izrayèl la, Seyè. Men nou konnen, Seyè, Papa, dènye mo a, se nan men w li ye, Seyè. M ap mande w, silvouplè, Papa, pale pou pèp ayisyen. Pale pou yo. Di yon mo pou pèp ou a, Seyè. Malgre nou konnen nou enkredil, se vre, Senyè. N ap fè tèt di avè w, Senyè. Ou avèk ou men w ap pouse nou pou n al devan, nou vle fè bak, Senyè. Men tanpri, Papa, tanpri, cheri, nou konn men pa w la gen plis fòs. E fòs ou a pa gen fòs li ka kanpe devan l, Senyè. Pale pou pèp ayisyen. Pale, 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 pale pou pèp ayisyen. Pale pou pèp ayisyen. Yon poul, Seyè, gen valè pase lavi yon pèp ayisyen kounye a, Seyè. Men, Seyè, nou konnen se ou menm ki mèt syèl la, mèt tè a. E lè w pale, letènite anvayi. E lè w pale, latè tranble. E lè w pale, van fè silans. E lè w pale, lanmè a desann, Seyè. M ap mande w, nou parèt devan w maten an avèk pèp ayisyen. Silvouplè, gen pitye pou nou. Gen mizèrikòd pou nou. Gen konpasyon pou nou. Fè nou gras, Seyè. Fè nou gras. Fè nou gras. Seyè, men nou leve legliz sa ba ou maten an. E chak moun ki antre la, genyen ki antre avèk yon pwoblèm, l ap retire. Genyen ki antre avèk yon maladi. Genyen ki antre avèk yon tristès. Senyè, nou konnen se ou menm ki doktè pa ekselans. Nou reklame nan non Jezi Kris, Pitit ou a. E kèlkeswa espri maladi ki te nan yon kò la, kèlkeswa tip de maladi, maladi natirèl, maladi sounatirèl, nou deklare nan non presye de Jezi Kris, ki te klouye sou le kalvè a, kounye a menm, espri maladi sa a, mare pakèt li, ke l sòti o non di san vèse de la kwa, ke l sòti o non de Jezi. E nou deklare gerizon nan nanm chak moun ki malad la maten an, dans le nom précieux de Jésus-Christ. E chak moun ki te antre an pwoblèm la, Senyè, nou konnen se ou menm ki sèl solisyon tout pwoblèm. Kounye a menm, Senyè, nou remèt tout pwoblèm sa yo ba ou. Ke solisyon solisyone nan pwoblèm sa yo. Tanpri, Letènèl Dye. E tout kè ki atriste, nou konnen se ou menm ki bay jwa nan tout kè ki atriste maten an. Nou deklare nan non presye de Jezi Kris ke la jwa de Jezi Kris debòde nan kè chak moun ki te atriste. O non di San de la croix, au nom de Jésus-Christ de Nazareth, par le nom le lion de la tribu de Juda. Amen. Oh, alléluia, gloire. Merci, Emmanuel. Merci, Jésus. Merci, Jésus. Pè, se priyè nou adrese ba ou nan non Jezi Kris, Pitit ou a. Ak Sentespri a k ap viv e k ap renye depi tout tan gen tan. Dis, béni soit l'Éternel. Béni soit l'Éternel. À Dieu seul soit la gloire. À Dieu seul soit la gloire. Vive le sang de Jésus. Vive pouvwa Bondye. Vive otorite Bondye. Merci Seigneur.